E mwen salye ou menm k ap gade videyo sa sou chanèl sa ki se Katon de Bòs. M ap fè w konnen vwa moun ke w ap tande la, non li ki se Mackenson Désir. W ap koute m depi Brasilia. Jodi a la, mwen pral pataje anpil enfòmasyon ansanm avèk ou. E m ap pwofite di w sa, abòne avèk chanèl la, li toujou rete yon chwa. Si w renmen travay la, w ap abòne. Si w pa renmen l tou, ou p ap abòne. Ebyen, kisa m pral pale nan videyo sa? M pral pale konsènan de CPF. CPF la se yon dokiman ke yo ba ou lè ke ou antre Brezil. E dokiman sa li vo anpil. Pou mwen menm, dokiman sa li gen plis enpòtans ke rezidans lan. Si w gen rezidans lan, ou pa gen CPF la, m kapab di w se tan w ap pèdi nan Brezil. Dokiman sa li kapab ede w jwenn prè e li travay pwofil ou tou si tout fwa ou pral fè demand viza. Li pèmèt ou jwenn kat de kredi pou kapab fonksyone. E anplis tou, m pral fè yon ti pale konsènan de dosye viza Brezil la. M pral fon ti pale konsènan de vwayaj yo. E nan menm videyo sa, mwen genyen pou m pote anpil konsèy pou nou ke m konnen k ap itil nou konsènan de nou menm ki genyen pou nou vwayaje. Zanmi pa m, kenbe CPF ou a nan men w pandan m ap pale nan videyo sa. E nou konnen nouvo rezidans lan, CPF la tou ladan l. Ebyen, pa rapò avèk videyo sa, si w jwenn CPF yon Ayisyen oubyen yon rezidans yon Ayisyen, paske yo tou kole ansanm, ou pral kapab ede Ayisyen sa jwenn rezidans sa aprè ou fin gade videyo sa. Gen yon nimewo nan CPF la ki se nevyèm nimewo a. Kòmanse konte sou dwèt ou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kanpe la. Nimewo 9 la, mwen pral idantifye l pou ou pandan m ap pale nan videyo sa. Si se 6 li ye, si se 7 li ye, si se 8 li ye, si se 9 li ye, mwen menm, mwen pral kapab idantifye nevyèm nimewo ki nan CPF ou a. Avan mwen kòmanse, m ap pale sou dosye viza Brezil la. Dosye sa, nou konnen mwen menm mwen te enterese ansanm avèk li. Kote ke mwen te denonse dosye viza Brezil la k ap vann ann Ayiti 1500 dola ameriken. Finalman, e entèvansyon yo fèt, yo revoke konsil lan, yo fè anpil chanjman nan OIM. Lòt revandikasyon mwen menm mwen t ap chache pou nou ki pa osi fasil, se pou yo mete yon sistèm nan Brezil kote ke nou kapab fè demand pou fanmi nou. Pou m kapab fè revandikasyon sa pase, yo mande fòk mwen genyen yon òganizasyon. Yo te voye m yon lòt kote, lè mwen rive, yo di dokiman sa l ap koute m 213 reais. E m p ap ba nou manti, m p ap pran rezo sosyo yo kòm kwi pou m ap mande Ayisyen pou m ap fè kèt. Depi ke nou pataje videyo yo, nou gade videyo yo, nou like paj la, nou abòne avèk chanèl la pou sa ki vle, lè sa chanèl la li menm l ap pwogrese e answit kòb chanèl la fè a m ap kapab peye dokiman sa. E lè sa chanèl la pral tounen yon chanèl sosyal. Kote ke lè ke mwen fin fè òganizasyon sa, nou kapab kite kòmantè anba videyo yo. Si gen yon bagay k ap pase nan mitan nou menm, m ap kapab fè mesaj la pase pou nou. M ap kapab manifeste, m ap kapab fè revandikasyon e m ap kapab antre nan pwogram sosyo yo pou nou. Finalman, balon an nan pye nou, se nou menm ki konnen èske pwojè sa si l ap bon pou nou. Si l p ap bon pou nou, mwen menm mwen deja fouye l nan tiwa. E m ap antre nan dosye vwayaj yo ansanm avèk nou. E nou te genyen yon vwayaj nou t ap òganize ki t ap soti Ayiti, Suriname. E avyon yo pa reponn, finalman nou gen yon lòt pwosedi ke n ap regle. E nou pral kapab ede Ayisyen yo ki pa gen viza yo soti Ayiti pou antre Brezil vòl dirèk. E nan pwochèn videyo m pral soti la, m pral ba nou plis detay. E moun ki enterese avèk vwayaj sa, ou kapab kòmanse antre an kontak ansanm avèk nou. Si w gen pitit ou, fanmi w, ke w ta renmen antre Brezil, ebyen ou mèt ekri nou pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Gen seri de enfòmasyon mwen pap lage yo sou nèt la, se an prive m ap kapab pataje yo ansanm avèk nou. E lòt detay ankò, 31 mwa sa, ok, mwad me a la, nou gen yon gwoup ayisyen ki gentan gen randevou ki pral dèyè viza Meksik la. Ou menm ki enterese, ki ta renmen mete viza Meksik la, ou kapab ekri nou tou e nou gen yon diskont n ap fè pou ou. E nou pral fè yon videyo tou pou nou bese pri viza yo. Se yon mwayen pou ayisyen yo kapab jwenn viza yo pi fasil. E konsèy m ap pote pou nou nan videyo sa. Ou menm ki bezwen vwayaje, ki bezwen vini Brezil, mwen konseye w, avan ke yon moun di w l ap fè w vwayaje pa Suriname, ou sinon tou yon moun ki bezwen ale Meksik ki genyen viza Gwatemala nan men l. Anvan ke ou fè yo fè demand viza Gwatemala pou ou zanmi m, tcheke biyè davyon avan. Ou menm ki bezwen ale Suriname, tcheke biyè avyon avan. Nan moman la, pa gen vòl komèsyal pou peyi sa yo. Se Avianca ki fè Gwatemala, e li pa fasil pou jwenn biyè nan Avianca. E Suriname li menm, ki nètman diferan avèk Gwatemala, ou pa ka jwenn biyè davyon pou Suriname. Alò fè anpil pridans lè ke nou bezwen vwayaje, lè ke nou ta renmen pase pa Suriname pou nou vin Brezil, fòk nou wè èske n ap jwenn biyè davyon pou n vwayaje. Sinon, se yon kòb n ap voye jete. E Brezil pa peyi mwen. Brezil se yon peyi ke m rezide ladan l e m ap fè yon ti tan menm jan avèk anpil lòt Ayisyen k ap viv isi a. Peyi sa, se yon peyi ke m chache konprann li anpil anpil e m konn anpil bagay de peyi sa. Map sa ke w ap gade la, se mwen menm ki kreye li. E tout vil sa yo w ap gade la, se eta ki nan Brezil. Brezil gen 27 eta. Ok? Nan chak eta sa yo, w ap jwenn yon grenn Ayisyen ladan li. Men, eta ki gen plis Ayisyen an, ki se Sao Paulo e avèk Santa Catarina. Ok, Santa Catarina, kote li? SC, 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 ok. Ki se Santa Catarina. Ebyen, mwen sonje mwen te fè yon videyo kote ke mwen te di nan Brezil, si toutfwa yon bandi pran telefòn ou, pandan l vire do li pou l ale, ou ta pran yon fè, ou ba l yon kout fè dèyè tèt, li mouri, ou pral nan prizon, e pitit bandi sa a tout madanm ni gen yon salè ke l ap resevwa chak mwa. Gen anpil nan nou ki di manti, ki di m ap voye moute, ki kote m te konn Brezil. E m garanti nou, Brezil pa peyi mwen. Mwen fè anpil efò pou m konprann Brezil e m konn anpil bagay nan Brezil. Ok, ok, nevyèm nimewo ki nan CPF ou a, mwen pral kapab idantifye l pandan w ap gade videyo sa. Se sa ki fè mwen te di kenbe CPF yo nan men nou. W ap gade la, jan ke m te di l talè a, Brezil genyen 27 eta. Chak eta sa yo, nevyèm nimewo ki nan CPF ou a, sinifikasyon yo se youn nan eta sa yo. Sa pral depan kote ke ou fè CPF la. Ok, jan ke w ap gade map la la, chak eta yo gen yon nimewo ki enkli nan CPF ou a. Ok? E ann ale la zanmi pa m, mwen panse CPF ou a gentan kenbe nan men w. Si l pa t nan men w, retire l nan bous ou. Nou pral fè travay la ansanm pou kapab dekouvri yon CPF yon Ayisyen nan ki vil ke l te fè CPF sa. Gen yon zanmi ki te rele Jackson Vertus, ke m te jwenn CPF li pou li. Pa rapò avèk chanèl la, li te arive jwenn CPF sa. E sa fè m plèzi anpil. Nou menm Ayisyen k ap gade videyo sa, ki abòne avèk chanèl la, Depi nou ta jwenn dokiman yon Ayisyen, se jis antre an kontak avèk mwen, pou m kapab fè anons lan pase e li menm pou l kapab rive rekipere dokiman sa. E dokiman sa w ap gade la, li rele CPF. CPF la, li genyen 11 chif. 11 chif sa yo, w ap jwenn yo anlè non w. Gen 8 nan chif sa yo ki konpoze pa Receita Federal e nevyèm nimewo a se parapò avèk eta ke ou fè CPF la. Jan ke w ap gade l anvè la, ebyen konte sou dwèt ou 1 jiska 9 e mwen pral moutre w nevyèm nan ki chif li ye. Pandan CPF la nan men w la, m pral kapab moutre w nevyèm nan ki chif li ye. Nevyèm nimewo sa, ok, m pral moutre w ki chif li ye. E dèyè nevyèm nimewo a, genyen 2 lòt nimewo ankò. E se 2 nimewo sa yo ki dèyè nevyèm nimewo a ki pral pèmèt polis federal li menm idantifye w. 2 nimewo sa yo se yo menm ki idantite w. Kijan yo konpoze 2 nimewo sa yo? Nan yon pwochèn videyo, mwen pral moutre w kijan Receita Federal li menm li jwenn 2 nimewo sa yo. Men nan moman la, n ap pale de nevyèm nimewo a, sa ke ou wè ki an vè la. E aprè, nou pral travèse nan vil yo, nan eta yo. E m te di l deja, Brezil genyen 27 eta. Ok, 27 eta sa yo, gen DF. DF la ki se Brasilia. E aprè, w ap jwenn GO. GO a ki se Goiás. E aprè Goiás la li menm, ou pral jwenn MS ki se Mato Grosso do Sul. E aprè ou pral jwenn MT ki se Mato Grosso. E aprè MT a ou pral jwenn TO ki se Tocantins. Ebyen zanmi pa m, 5 vil sa yo w ap gade la, si w te fè CPF ou a ladann, ok, nevyèm chif lan, nevyèm chif ki nan CPF ou a, ok, se nimewo 1. Ou mèt gade ansanm avèk mwen. Kontwole nan CPF ou a, de 1 jiska 8, rive sou 9 la, w ap wè nevyèm nimewo a ki se nimewo 1. Ok, la mwen pati avèk moun ki te fè CPF yo nan 5 eta sa yo. Nou pral travèse nan yon lòt eta. Ok, lòt eta nou pral pran, w ap jwenn AC, ki se Acre. E w pral jwenn AM, ki se Amazonas. E aprè Amazonas, ou pral jwenn AP. AP a ki se Amapá. Aprè Amapá, ou pral jwenn PA. PA ki se Pará. E aprè Pará, ou pral jwenn RO, ki se Rondônia. E aprè w fin jwenn Rondônia, ou pral jwenn RR, ki se Roraima. E la a zanmi pa m, si w te fè CPF ou a nan youn nan eta sa yo, ebyen nevyèm nimewo ki nan CPF ou a, se nimewo 2. Ok? Ou mèt gade nan CPF ou a, gade eta sa yo, depi ke w te fè CPF ou a nan youn nan eta sa yo, nevyèm nimewo ki nan CPF ou a, se nimewo 2. Toujou kenbe CPF ou a nan men w si w poko jwenn nimewo pa w la. Ok, nou prale nan C. C a ki se Ceará. E answit ou vin jwenn AM, AM nan ki se Maranhão, e aprè ou vin jwenn PI, PI a ki se Piauí. E finalman, nevyèm nimewo ki nan CPF ou a, w ap gade pou wè se nimewo 3. Ok, nimewo 3 si w te fè CPF ou a nan youn nan 3 eta sa yo. Ok, nou pral travèse pou nou pran lòt eta yo. Ou vin jwenn AL. ki se Alagoas. E apre ou vin jwenn PB, ki se Paraíba. E apre Paraíba, ou vin jwenn PE, ki se Pernambuco. E apre Pernambuco, ou vin jwenn RN. Rio Grande Norte. E zanmi pa m, ou mèt gade nevyèm nimewo CPF ou a ki se nimewo 4. Ok? Ou mèt gade kounye a nan CPF ou a, si w te fè CPF ou a nan youn nan 4 eta sa yo, w ap jwenn nevyèm nimewo CPF ou a se nimewo 4. Ok, n ap avanse. Nou prale la, ou jwenn BA, ki se Bahia. E apre ou vin jwenn SE, ki se Sergipe. E finalman, nevyèm nimewo CPF ou a, w ap wè se nimewo 5. Ok, nimewo 5 ki nevyèm nimewo nan CPF ou a si w te fè l nan youn nan eta sa yo. N ap avanse pou nou pran yon lòt eta ankò. Ou vin jwenn MG. MG a ki se Minas Gerais. E la zanmi m, nevyèm nimewo CPF ou a ki se nimewo 6. Ou mèt gade nan CPF ou a, konte de 1 jiska 9, lè w rive sou 9 la kanpe la, w ap wè nevyèm nan se nimewo 6. Ok, n ap avanse. Nou pral pran lòt eta yo. Ou vin jwenn ES. ES la ki se Espírito Santo. E apre ou vin jwenn RJ. RJ a nou tout konnen l ki se Rio de Janeiro. E la zanmi m, nevyèm nimewo CPF ou a, w ap wè se nimewo 7. Ou mèt gade nan CPF ou a, si w ap viv Rio de Janeiro, w ap wè se nimewo 7. Ok, n ap avanse. E la nou pral antre nan eta tout Ayisyen ta renmen vizite ki se Sao Paulo. Sao Paulo, nevyèm nimewo CPF ou a se nimewo 8. Tande byen wi! Tout Ayisyen k ap viv Sao Paulo, konte nimewo CPF nou a, de 1 jiska 9. E la zanmi pa m, pa gen manti nan sa, depi CPF ou a te kenbe nan men w, w ap gentan dekouvri nevyèm chif la ki se nimewo 8. N ap pran PR. PR la ki se Paraná. E nou pral pran yon lòt gran vil ankò ki se SC. SC a ki se Santa Catarina. Zanmi pa m, gade nan CPF ou a, w ap wè nevyèm chif la ki se nimewo 9. Ok? Aprè nou fin kite Paraná avèk Santa Catarina, nou pral pran yon lòt vil ankò ki se vil sa ki se RS. RS la non li ki se Rio Grande do Sul. E la zanmi pa m, kenbe CPF ou a nan men w, nevyèm chif ki nan CPF ou a se 0. Ok? E la ou pral kapab idantifye CPF yon moun depi ke ou ta jwenn li tonbe nan lari pou li. Nou pa rete, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.